Li bonè toujou. Premye elèv yo rive nan libreri lekòl Foyer la Charité ki chita nan Kanapevè. Y ap pwofite pandan pyano yo lib toujou, paske pita, se kat timoun k ap oblije travay sou yon sèl pyano. Pwojè a rele Jenerasyon Mizikal. Se Fondasyon J'aime Haïti ki òganize l. Peyi an, peyi Dayiti an jeneral, pa ofri jèn yo opòtinite pou yo devlope pèsonalite yo, e pou yo devlope sitwayènte yo. E nou menm nan J'aime Haïti, nou vreman vle aksede sou bagay sa yo, aksantye sou pwoblèm sa yo pou pèmèt jèn yo vreman kapab epanwi yo. Combien y a-t-il de figures de notes? E sa m di sa e dezyèm kesyon an. Kisa pou n Ant 40 ak 50 timoun ap aprann jwe yon enstriman paske nan lekòl leta yo pa gen kou mizik. La a, jenn ant 7 ak 18 an ap suiv kou teyorik ak pratik. Kou a pote yon jwa, yon aktivite. Kòm tout Ayisyen renmen mizik, se tankou mizik la se te yon sewòm ki t ap koule nan san Ayisyen yo. Alò, m te vini pou m te ka pote plis lajwa kot zanmi m, kot fanmi m, ak kot manman m ak papa m. Depi mwa jiyè 2004, Fondasyon J'aime Haïti ap fòme timoun nan lekòl piblik yo tou. Sa ki pi enteresan pou timoun yo, sèke yo pa peye 5 kòb. Wi, m renmen mizik la anpil. E depi lè l kòmanse, se yon sèl samdi ke m rate paske m te gen youn ki trè enpòtan pou m te ale. Timoun yo on ti jan timid, men yo enterese anpil. Jenn yo pran kou pratik sòlfèj ak pyano. Sa ki pi gran yo, ki gen ant 13 ak 18 an, ap pran kou teyori sou mizik ak kou pyano. Donk, jisteman, nou pa fè pwomosyon, nou pa anseye yo mizik senpleman kòm yon pure distraksyon pou y al jwe nan djaz pli ta. Paske mizik, si nou analize l, n ap wè ke li se yon baz, li se yon pòt, yon ouvèti vè plizyè karyè pwofesyonèl. Ayiti se yon peyi ki gen anpil richès nan mizik, tankou konpa, rap ak reggae. Menm nan nivo entènasyonal, Ayiti fè prèv li ak atis tankou Djanesta. Misye se konseye nan pwojè sa a. Mwen menm, m ta renmen m te gen chans lè m te timoun, lè m te gen laj sa a, ke m te gen aksè a yon seri de pwogram e kote, pa egzanp, mwen menm m se yon mizisyen men m pa janm fè teyori nan vi m. E teyori an li gen tout enpòtans li. Jodi an mwen, lè m avèk timoun yo, m pa vini tankou yon gwo mizisyen e se vre ke yo bezwen modèl, yo bezwen egzanp e m kwè ke se wòl nou sa pou n al jwenn yo. Ayiti se yon peyi atis. Timoun yo sou wout pou rive pwouve sa yon jou. Menm si yo fèk kòmanse.